Bonjou, bonswa fanatik mwen yo. Mwen pote yon ti leson pou nou. Sa m ap fè, m pral kòmanse nan do dyèz, kòman ou ka aprann twa nòt do dyèz. M fè do dyèz, m fè sa, wè. M fè do dyèz, m fè fa, epi m fè sòl dyèz. Wè. Sa konpoze do dyèz. Wè la m fè do dyèz, epi m fè fa, epi m fè sòl dyèz. Sa konpoze sòl dyèz. Do dyèz, wè. Pou nou fè do dyèz, enben, si m ap chache twa nòt pou m jwe yon mizik, sa m ap fè? Kounye a la, dèske m jwenn do dyèz, enben, m pral gade pou m wè ki nòt ki mache a do dyèz. Si m pa konnen swit nòt ki vin apre l yo, enben, m pral fè sa, m ap fè sa. A non, enben, si m jwenn do dyèz, m espere ke fa dyèz ap bon avè l. M ka fè fa dyèz. Ou wè? Men si m jwenn do dyèz, m jwenn fa dyèz, m jwenn sòl dyèz, epi m tounen do dyèz. Enben, m ka jwe twa nòt sa yo. Pou fè do dyèz, ou pran do dyèz, ou wè. E sa k fè m fè videyo a avèk yon sèl men, m jis mete telefòn nan sou pyano a, pou m kapab montre sa n ap fè a, pou nou kapab aprann li. Men sa m fè a, m fè do dyèz, epi m fè fa, epi m fè sòl dyèz, epi m konpoze do dyèz minè. Do dyèz minè, wè. Ok, kounye a la pou m vini m fè fa, pou m vini m fè fa dyèz, enben, kounye a la m ap vini la, m di fa dyèz, epi m vini nan la dyèz, sa si tou, si bemòl, la, m fè fa dyèz, m fè fa dyèz, m fè la dyèz, epi m fè re dyèz, epi m fè fa dyèz. Enben, pou m fè nòt e sòl dyèz, m vini la, m fè sòl dyèz, epi m fè mi, epi m fè re, re dyèz, epi m fè sòl dyèz. Wè, èske nou la? Yon ti bagay trè fasil. Ou wè sa m fè a? M fè do dyèz, m fè fa dyèz, m fè sòl dyèz, epi m fè do dyèz. Ou wè? Yon ti bagay trè fasil. Kounye a sa m fè la? Pou m fè re dyèz la, pou m fè do dyèz la, eskize m, pou m fè do dyèz la, m fè sa, m fè fa, m fè sòl dyèz. Ou wè kòman l fasil pou m fè do dyèz? Se menm jan w t ap fè do majè la, wè? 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 Do, mi, sòl, wè? Do, do, fa, sòl, wè? Kounye a la w fè do dyèz. Sa vle di ke lè n ap fè akonpayman, nou pa itilize ti dwèt sa, mezanmi. Ou wè? Nou plis itilize dwèt sa, ou wè? Pou nou pa pèdi. Lè n ap fè solo, nou ka mete sa. Men lè n ap fè akonpayman, nou ka mete sa, ou wè? Fa dyèz, sòl dyèz, do dyèz. Ok, pou nou fè fa dyèz la, m di nou se fa dyèz, la dyèz, epi re dyèz. Epi nou konpoze fa dyèz. Pou nou fè sòl dyèz la, nou fè sòl dyèz. Se menm jan w t ap di konsa, ou t ap vini la, w t ap pran sòl, sòl, sòl dyèz. E menm jan nan gita, ou konprann, se menm jan ou di re, re dyèz. Si moun nan di w a n ap jwe nan re dyèz, ou pa bezwen al touye tèt ou, tou monte la. Si w ap jwe avèk mizisyen an, li di w n ap jwe nan re dyèz, epi tou vin la, ou re dyèz, ou konprann. Kounye a lè w vini la, ou fè nòt sa la, ou fè do, re, do, do dyèz ou, ou fè fa, rè, ou fè sòl dyèz. Do, rè. Wè? M kwè apre videyo sa, m p ap fè l long non. M ap vini avèk yon lòt videyo pou nou. M ap vini avèk yon lòt ti pratik pou nou, kòman nou ka aprann nòt yo. De jou an jou, n ap aprann nòt yo byen fasil. Ou konprann? M p ap fè videyo a twò long. Sa vle di ke m ap kanpe nan do dyèz sa, apre sa m pral nan re dyèz. Ou konprann? M pral nan re dyèz, m pral montre nou ki swit akò k vin avè yo. Apre sa, m pral nan la dyèz. Ou konprann? Kounye a pou m montre nou. M fè li avèk yon sèl men, m kenbe telefòn nan, epi m avèk yon sèl men pou nou kapab wè sa m ap fè. Wè, m fè do, menm jan w te ka di do majè, epi ou di do dyèz. Ou wè? Konnya lè w vini pou fè do dyèz, ou fè sa. Ou wè? E pou fè do dyèz, pou fè fa dyèz, ou vin la ankò fè fa dyèz, epi ou vini nan la dyèz, epi ou vini nan re, re, ou vini nan re dyèz, ou fè sa. Epi konnya pou fè sòl dyèz, epi ou fè sa, sòl dyèz, epi ou vini nan mi, epi ou pran do, epi ou fè sa, sòl dyèz. Ok, mèsi zanmi m yo. Nou menm k ap gade ti videyo sa, m espere ke nou konprann li.